Kòman m ka ede w? So, m ka fè yon ti chita bò kote w? Bon, si ou menm ou pa ta fè yon chita. Non, bon, ou rive sou yon plas, gen kote, se yon plas piblik li ye, tout moun gen dwa pou chita, men se pa se mwen menm ki te ba w chita. Bon. Ebyen ok, dakò, so, mwen felisite w pou jantiyès ou. Mwen twouve bèl kreyati tankou w pa ta dwe konn konsa. Kòman? Bèl kreyati tankou w pa ta dwe konn konsa. Kòman? So, m ta di w ban m chita yon ape, yon rapid, rapid, Oh. Mwen nèk di m ba w chita, èske w ka chita kote m, mwen di w chita? Oh, ok. Se pa ayisyèn ou ye? Wi, m se yon ayisyèn. Bon, men poukisa w fè rasis konsa? Kòman rasis la? Bon. Ok, so, yon demann m vle fè w la. Ki demann li ye? M gen yon ti pwoblèm paske m gen yon zanmi m bezwen rele paske m bezwen pataje yon bagay avè l. M panse ke ou ka ban m yon minit sou telefòn nan. E sa w t ap di dat sa w t ap pase chimen kwochi a? M pa gen minit non mesye, ok? Waw. Bon, m panse ke ou ka ban m verifye telefòn nan. Oh! Ban m ranje kò m pi byen. Poukisa? Sa vle di, ou mande m yon minit, m di w m pa genyen, ou kontinye ap pèsiste m jiskaske pou m ba w telefòn nan pou verifye? Bon. Ebyen ok, dakò. M pa kwè e pwoblèm sa w gen non, sa se yon lòt pwoblèm ou gen. Ebyen ok, padon, padon. Dakò. Gade tèt mesye a wi. Yon vye telefòn ki nan men l, vye telefòn nan pa menm pou ou menm non. Kounye a vòlè l bezwen vòlè vye telefòn nan met nan men l non mesye. Vye telefòn pa menm pou ou, sot kote l soti l vin mande w minit. Bonswa bèl madam. Mwen santi w gade m mal. Men poukisa? Ou pa konn kisa m vin di w, ou pa konnen si m chita bò kote w la se pou yon rezon madam. Sa ayisyen sou moun. Lè son ayisyen ap sou moun konsa. E pa lòt anyen non, cheve a wi. Cheve a wi. E pa lòt anyen non, cheve a wi. Se di m gade m konnen, m konnen kòman zòn nan ye, kòman m konnen zòn nan pa bon. Se di m vin di l kòman pou l pwoteje li nan zòn nan avè telefòn sa ki nan men l nan. Lè l pa panse yon vakabon gen dwa vini la l pran telefòn nan nan men l, li pèdi l. Se di m vin di l kòman zòn nan ye, kòman pou l pwoteje li. Bon, okontrè, li meprize m, li gade m mal. Se pa lòt anyen cheve a. E tandiske anpil moun yo pa konn sa. Sa se kreyati Bondye, li Bondye ki ban mwen li. E pa gen moun ki ka fè m koupe l. M la pou m pwoteje moun, m ap toujou pwoteje moun tout tan m kapab. Paske lòm pa gade nan kè, men sèlman yo gade sou konpòtman. Men konpòtman pa kè. Gen yon gran diferan ante konpòtman e kè. M padone l. M panse trè byento l ap konnen poukisa m te vin chita kote l la. Wow. Sa yon zanmi m trè fò la wi. Oh, Mio. Kolòn. Sa ki la papa? Sa k ap fèt? Sa fè kèk jou nou pa wè papa. Sa kwaze nou pa kwaze nou menm. Sa kwaze menm. Monchè m te byen bezwen w la wi papa. Sa gen la, sa gen la. Monchè ban m chita pou n pale frè. Fè ti chita non. Sa kwaze. Monchè, ou konn plas anwo a menm. M sot kwaze ak yon ti fanm la menm manzè gen bagay frè. Menm m pa panse se ayisyèn li ye menm. M fè sou li sou chans. Kounya lè m salye l, li reponn mwen an kreyòl. M chita bò kot fanm nan. Men m gen yon telefòn nan men m zanmi m. Jodi dimanch sa la, m pa kanpe sou anyen menm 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 menm. M pral ba w menm. Ou wè men kisa w ap fè. M panse ke non. Ou konnen m deyò la, m pa ka prete rad ou. W ap ranje rad ou byen chèlbè sou ou, byen nòmal menm. W ap fè tankou w se yon pastè bagay, w ap fè tankou se pastè, ou ranje rad ou byen nòmal sou ou menm. Jan m ye la menm. Yeah. Fè yon ti moute pantalon an sou ou. Nòmal. Lè fini w ap rive sou li. L ap panse li legliz ou ye, lè fini w ap tou pase bò li. W ap tou pase. Sa vle di èske l byen abòde w menm? Kòman sa ye? Monchè, li byen abòde m. Men nan aprè m fin mande l yon minit pou l pran telefòn nan, li pa dakò. Men, e jan cheve a fèt la, li pa sanble avèk nèg la. Monchè, genlè pou cheve a, pantalon m te sou bouda m tou. Kote ou di m manzè chita? Manzè te chita anwo a sou plas la menm. Se te pantalon byen, byen chèlbè sou li menm lè fini pou rive. M ap ba w rezilta yo. Ebyen oke man. Ya. Bondye, Bondye, Bondye. Kèt mesye. M chita anlè a byen pwòp mwen wi. Mesye se twè lè soti m vin nève. Vye tèt mouche a pantalon tèt gang. M pa ka wè. Gen pou wè moun ki mete vye zanno bagay nan tèt yo m pa ka wè. M chita anlè a byen pwòp sou bon m ap chita. M ap tande tèt chita sou vye bagay isi la vin foure dèyè l. Misye nève m li menm. Vye tèt li pa di vye tèt gang. Gade tèt mouche a. Eskize m mezanmi, m kòmsi m wè w ap pale pou kont ou. Men, m ka fè yon ti apiye m bò kote w lan la? Se pa grav. Men ti chita wi. Gen, pa gen m wè w ap pale pou kont ou, bon, m pa konnen kisa w genyen. Se jan yon mesye k sot nève m la w menm. Si w wè vye tèt mesye a, fò ta di se yon vòlè, vye gang, li sanble a yon vòlè. M chita anlè a byen pwòp, se yon ti bagay byen mou wi. Li sot, lè soti vin chita dirèk bò kote m nan. Nasyon ayisyen tèlman sou moun, se sèlman ayisyen pou ta ye. Kounya m chita la sou vye bagay di ap foule dèyè m. M konprann fristrasyon an. E sa m apwoche w menm pou m di w la. Paske, wè ti tèt telefòn sa w ap woule a la? Ou wè ti zòn sa a, m panse ke w konn pale, ou konn tande pale de Vilaj de Dye, Ti Bwa, Gran Ravin, m panse w konn zòn sa yo. Ou wè bò isi a? Bò isi sa pi mal ke zòn sa yo. Kisa? Se sa, pou sa menm mwen apwoche w, pou m di w telefòn ou an fò w jere l, paske si yo pa rekonèt ou la, nenpòt moun yo ka fè yon sèl anvayisman la, yo pran telefòn nan men w. Ou tande yo pa gen ti telefòn sa. Li pa menm pou mwen menm non, prete m prete l la, ou vin kot moun la pou mwen. Mwen menm, tout moun la a, yo rekonèt mwen, tout moun nan ti zòn sa, soti isit, ale nèt, pase monte, desann anba, la, tout moun konnen. Sa vle di, m pa konn si bò isi a si w gen fristrasyon pou w al lakay ou, mwen menm m ka rann ou sèvis, mwen akonpanye w. Kote w ta prale la menm? Sa vle di mwen sou wout mwen, alò m wè w chita la, m wè kòmsi w fè yon ti enpridans, w ap mal jere telefòn nan, m rapwoche w pou m di w sa, men si ou pa gen, si toutfwa w ta gen difikilte pou w ale, m ka mete w nan. Ou mèt nan, se yon moun, a yon moun gen randevou la kounye a, m rele moun nan, moun nan di m mèt vin tann li la. Men m rete m pa janm wè moun. Vo mye ke m ale, si w di m zòn nan frajil, m pral la kanmenm. Paske vye telefòn nan pa menm pou mwen menm non. Kounye a la, m mèt ale, paske m gentan vrèman pè la, m p ap rete ankò, m ap just rele moun nan, m di moun nan konsa, l ap vin kote m lakay mwen. Trè danjere paske nèg sa yo si w ap pou sa se yo konn wè. Nenpòt moman la ou wè telefòn sa nan men l ap di yo pran. Men yo pa ka fè m anyen paske m konn zòn nan deja. Ala yon bèl telefòn konsa. Ey, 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 kanpe la, kanpe la. Kisa gen la? Gade. Ba nonm nan telefòn nan. Ba l telefòn nan, mesye. Ey, kanpe la. Kouman l fè pran telefòn nan nan men w la? M chita anba sou plas la, m ap tann moun. Pandan m ap tann yon moun, kounye a li menm ankò li parèt devan m. Li di m zòn nan frajil, li ka chita nan zòn nan. Ey, gade, gade, se koute koze w, madanm. Gade, ou wè li? M ap siveye w lontan nan zòn nan. Lontan, lontan m ap siveye w. M twouve se n ap ban anpil pwoblèm nan zòn nan la. Gade, jodi, m p ap fè w anyen, tande. M p ap fè w anyen. Sèlman, al fè wout ou. E lejou aksyon sa poze nan zòn nan ankò, lapolis m ap remèt ou. Men, kòman w fè kite pran telefòn nan nan men w? Mesye, m chita anba. Pandan m chita anba, kounye a, m chita sou plas lan. M gen randevou a yon moun, kounye a, m ap tann moun nan. Kounye a, m wè mesye an parèt kote m nan, kounye a, m wè l abiye kòm ta di yon moun legliz. Vòlè yo ye. Kounye a, l ap ban m konsèy, l ap di m zòn sa a pa bon, pa rete ladan. Kounye a, m di se yon moun m t ap tann. Kounye a, li di m konsa, ann ale pa rete. Mwen menm, mwen okipe mesye an vrèman, li di li pral kondwi m mete pye ban mwen di ann ale, epi kou m rive la li pap li pran telefòn nan nan men m li kouri. Ebyen madanm se pou rezon sa m ap sonje m te wè w chita sou yon ti plas epi m te vin chita kote w la, m wè w gen yon telefòn nan men w vrèman se di m t ap di w kòman pou w te pwoteje w paske zòn nan pa bon gen yon pakèt moun ladan yo lè w wè yo mete chemiz sou yo, yo mete kòl epi gwo vòlè a se yo menm se di m t ap di w pou w te pwoteje w men mwen m pa konn pou ki rezon w te regade m mal sèke ou te menm pale mal ansanm avè m, men m konnen se konnen w pa t konnen. Dezole, m pa t janm met nan panse m pou te bon pou m pa ankò jan m te wè tèt mwen, konpòteman m, m te pa w. Paske defwa se moun ki gen cheve moun ki fè yo. M wè moun ki met ki gen zanno, cheve, m pa zanmi moun sa yo. M te padone w tou. Se sa k fè wè m ou t ap pale avè m, m te just leve m ale. Mesye, m mande w anpil eskiz. Nou pa gen pwoblèm, madanm. Si e pa t ou menm kounye a, vye telefòn sa pa menm pou mwen. Prete m prete l pou m vin kot yon moun. Si e pa t ou menm kounye a, m pa gen pou kont mwen kounye a, m te pral achte telefòn nan. Sèl konsèy m ap pote pou nou. Mesye, m mande w anpil eskiz pou jan ke m te konpòte m ansanm. Sèl konsèy m ap pote pou nou, aparans se yon bagay ki twonpe li ye. Se ke pa gade sou konpòtman yon moun, men sèlman sou reyaksyon moun nan. Sa a, li pa yon mal. Cheve yon moun, se Bondye k ba ou l. Ou ka gen chwa w koupe cheve w, koupe cheve w. Ou ka remake m manke yon dan, se pa fòt mwen. Se ke si yon dam t ap some tankou w menm konsa, yon vòlè te kenbe li ansanm avèk yon valiz lajan nan men l, pandansetan m fè sa pou l bay lajan an epi l te tire m yon kout pwen. Se ke m la pou m pwoteje moun, se kè m. M se yon papa bon kè nan zòn nan. E zòn sa w wè a la, se yon zòn ki peliglòs li ye, fò w kontwole lè w ap mache ladan l. Se sèl konsèy sa m te ka pote pou w madanm. Paske m te di sa, m te di trè byento, ou gen pou konprann pou ki rezon m te vin chita kote w la m t ap pale avè w, se pa t pou yon mal. Dakò? M padone w paske menm pwòp fanmi m jije m mal tou parapò avèk cheve a. Men sa a, pa gen moun ki ka fè m koupe l e travay m ap fè a, li pa ka anpeche m fè l. Dakò? Mèsi anpil. Dakò. M p ap ka remèt ou sa, men Bondye li menm, l ap remèt ou sa. M ta swete ou toujou kenbe konsa, kontinye fè travay la. Si w nan zòn nan, kòmsi toujou mete sekirite sou moun ou wè k ap fè sa ki mal nan zòn nan. Paske mwen menm m pa konn zòn nan, se pase m t ap pase. E zòn sa pa ban m anvi pou m retounen ladan ankò pou sa m wè ki sot pase m nan, sa vrèman fè m mal. Mesye, dezole pou jan ke m te akeyi w. Dezole. Nou pa gen pwoblèm. Nou pa gen pwoblèm bèl madanm. Ou mèt ale. Pòte w byen tande. Kontwole w tande. Pase anba a pi mal pase bò isi a la. Dakò. Leson nou vle fè w tire nan videyo sa a. Ou pa oblije fè yon moun konfyans pa rapò ak yon tip de rad ke li mete, pa rapò ak yon abiman ke l pran. Paske pèsonaj eksteryè w ap gade an, se pa li menm ki vrè pèsonaj lan. Sa w ap gade sou deyò an, se jis yon anvlòp. Men sa ki anndan an, se li menm ki lèt la. Se santiman an, se kalite moun nan genyen anndan an. Pa janm souzestime moun nan lavi. Pa souzestime moun nan lavi. Pafwa, ou gen dwa wè yon moun ak yon gwo dread nan tèt li. Pafwa ou gen dwa wè yon moun tou sal. Ou pa fè l konfyans. Men moun ou wè ki gen bèl vès sou li a, moun ou wè ki kostime a kòl nan kou a, pafwa se yo menm pou w mefye, paske aparans lan li twonpez. Men, pa pase sou videyo sa san w pa pataje l, san w pa abòne ak chanèl la, san w pa like videyo a. Se te zanmi w, frè w, Le Plaisant. And Foul.